Bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl nou an. Jodi a nou vini, jan w kap gade, nou vini avèk yon lòt diferan videyo pou ou. Anvan nou kòmanse, pa bliye abòne avèk chanèl la. Pataje videyo nou yo. Epi tou, ba videyo an yon like, pa bliye kite kòmantè pou nou pou di nou sa ou panse de videyo a. Jodi a videyo a kisa li ye? Jodi a nou pral bay mwen a Sandline yon challenge. Èske challenge li ye? Non, li pa challenge. N ap, non. Ok, li pa challenge. Li pa ni yon challenge, li pa ni yon prank, li pa ni yon vlog. Videyo a kisa li ye? Nou pral di ki youtubè nou plis renmen. Jodi a videyo a se youtubè nou plis renmen nou pral bay jodi a. Sandline pral bay 5 youtubè li plis renmen, mwen menm pral bay 5 youtubè mwen plis renmen. Kiyès k ap kòmanse anvan? W ap kòmanse anvan oubyen m ap kòmanse anvan? Pa bliye like videyo a, pa bliye envite fanmi w, zanmi w vin abòne avèk chanèl la, ok? Apre! Ok, Sandrine, w ap kòmanse. Youtubè ke mwen menm mwen plis renmen, premye, li se Fhaen Family Squad. Oh my God! Oh, youtubè prefere m, youtubè prefere m. Epi tou, e moun sa m premye gade nan YouTube, Fhaen Family Squad. E nou premye gade, m vrèman renmen nou anpil, anpil, anpil. M renmen Fhaen, m renmen Haen, m renmen Fhaen. Fanmi an nice. An serye. M pa ka bay youtubè mwen plis renmen. Non, nan gentan pran bagay la pou li timoun. Non, m pa panse si e Fhaen Family Squad ou pral lage an premye. M tèlman renmen. Ok, mwen menm tou. Mwen gade Fhaen Family Squad, m renmen yo. Epi depi yo lage yon videyo, m toujou pran pou m al gade. M pa gen yon videyo moun sa yo mwen pa gade. Mwen renmen fanmiy lan anpil, yo pa fake. Si, si, paske depi ou parèt sou moun ki fake sou YouTube la, ou gentan wèl, ou gentan wèl, moun ki fake sou YouTube la depi ou parèt ou wèl. Yo pa fake, mwen renmen fanmiy lan anpil. Ok, li renmen menm YouTuber ansanm avèk mwen, li renmen Fhaen Family Squad, Fhaen Family Squad, m renmen nou tou, ok. Dezyèm YouTuber. Non, ou menm. Ok, mwen menm, èske m pa ka, m pa pale de premye YouTuber, paske mwen menm premye YouTuber a mwen renmen li bay premye YouTuber l renmen e m renmen yo anpil, ok. M renmen anpil, ok, kounya m ap kòmanse. Dezyèm YouTuber ke mwen renmen anpil e m plis gade sou YouTube la, se Eliante Matelier. Sa fè gwo lo, paske depi l lage yon videyo, m toujou ap veye videyo Eliante Matelier yo. San de kwe pawòl ou, se premye YouTuber mwen gade, Eliante Matelier, a koz de mwen menm. Premye fwa mwen gade li te vrèman, m te vrèman renmen l, mwen renmen l, m renmen l tou. M renmen l pou jantiyès li, m renmen l anpil. Li vrèman cool, li relax, li toujou ap ri, wow, m vrèman renmen l anpil, anpil, anpil. M renmen Eliante Matelier anpil, anpil. E ou menm? Ou renmen Eliante Matelier, m renmen Eliante Matelier. Sa li, e de YouTuber, se di YouTuber m renmen, yo renmen tou. Ok, twazyèm YouTuber ke ou plis renmen. Dezyèm mwen pral bay. Non, ou di ou renmen an, ou li pa fè pati de dezyèm YouTuber ou plis renmen. Ok, li fè dezyèm. Ok, kounya m pral bay twazyèm YouTuber ke nou plis renmen sou YouTube. Twazyèm YouTuber mwen renmen ki se Katy and Widy. Katy and Widy, m pa di m pa renmen yo non, m renmen yo tou, men yo pa YouTuber prefere m. M renmen yo. Yo pa YouTuber prefere m, m renmen yo tou. Mwen poukisa mwen renmen yo? Mwen renmen jan fwaye yo ye an. Lè fini mwen renmen yo paske nan nenpòt bagay ou toujou wè yo, yo kòmsi pale de Bondye, yo renmen Bondye, m renmen sa. Si yo trè, yo gon fwaye ki vrèman ki kretyèn, yo gen yon vi espirityèl, yo kretyèn. Mwen renmen yo anpil, m renmen nou anpil. Antouka, bon bizou pou Eliante Matelier, m renmen w anpil ma chérie. E ou te pale de twazyèm youtubè. Mwen menm twazyèm youtubè mwen plis renmen se Rose Desmézieux. Rose Desmézieux, m renmen l anpil. Sa ka fè tout bèl mwen yo se woz. Mwen tounen bak. Mwen renmen lè l ap lage bak la konsa. Mwen tounen bak avèk yon videyo pou e pou ou menm k ap gade m jodi a. Li gon jan l fè vwa l. M renmen l anpil. Mwen renmen Rose Desmézieux anpil. Li pa twazyèm youtubè m nan, men m renmen l pou jantiyès li, li janti. Si, li trè janti, li trè janti, li trè janti anpil. M renmen, twazyèm youtubè prefere m se Rose Desmézieux. Twazyèm youtubè prefere w? E ou te bay twazyèm nan, ou te bay Kati, ou te bay Kati, si, katriyèm youtubè prefere w. Kiyès? Kiyès kòm katriyèm mwen ta bay la, Jezi? Yo tèlman, yo tèlman anpil. M gad anpil, m gad anpil, m gad anpil. Chaje, chaje, M chaje, m chaje. Nou gon pati 2 n ap fè paske m gade. M chaje, nou gon nimewo 2 n ap fè nan videyo sa paske nou tèlman gade youtubè. Mwen menm se pasyon m sa, mwen tout tan y ap kouri dèyè m, y ap di w, ou menm ou pa gen yon fis pou fè e YouTube sèlman ou gade. M renmen gade youtubè yo anpil e m renmen gade youtubè e depi yo lage videyo m toujou, m toujou, m toujou, menm lè m pa renmen kòmante, m pa renmen kòmante sa se si. M pa renmen kòmante men m toujou like. M pa renmen kòmante men m toujou like, m toujou renmen gade tout videyo depi nan kòmansman jiska finisman. Katriyèm youtubè mwen renmen li se. E Naïma Kira. Oh my God. Je l'adore cette petite. Cette petite. M renmen l anpil, m renmen l pou sajès li antanke kòmsi jan li ye avèk manman l, jan kòmsi, e kòman m ta di fusion ki gen ant li menm a manman l lan, mwen vrèman renmen l. M renmen w Naïma Kira ok. E mwen menm katriyèm youtubè mwen renmen, mwen renmen Kira André. Mwen renmen Kira André anpil, anpil, anpil. Paske li toujou, li gon sajès lakay li, se yon bagay enkwayab. Menm lè w pa ta anvi gade videyo l yo, li toujou, sajès li itilize li fè w, menm lè w pa ta anvi gad videyo a, sajès li itilize li fè w gade videyo a. Mwen renmen Kira André anpil, anpil. Senkyèm youtubè mwen renmen. Mezanmi! Senkyèm, mezanmi pou di pap gen jalouzi. Ban m gade. Kiyès m ta pran la? Tèlman gen anpil. Yo anpil. Ok, bon. M ap bay moun sa love la. Ki se, e, gade, m bliye non. Ou bliye, kiyès li ye? Sandrias. Ah, Sandrias Family. Vwala. M renmen l anpil pou jan l enteresant. Ah! Pou jan li enteresant, epi jan ke li menm avèk mari li ye, yo tankou se de zanmi, m kontan wè moun sa yo. Pandan ke kòmsi yo se mari. Yo jere relasyon. Non sèlman yo mari, men yo zanmi tou. Se pa non sèlman zanmi. Se pa sèlman mari a sèlman ou wè kòmsi gon zanmitay nan mari a. Mwen renmen Sandrias anpil. Yeah, anpil. Mwah! E senkyèm youtubè ke mwen renmen. Mwen m tèlman gen anpil m renmen mwen anfen m pa m renmen gade yo e pa sèlman renmen m renmen non. 10 pou te fè. Oh mezanmi videyo a twò long 10 pa p la nou pap ka fè 10. Nou ka refè l yon lòt fwa nou pap ka fè 10. Senkyèm youtubè m renmen, m renmen Manmi Vivi. E pa manti. M renmen Manmi Vivi anpil anpil anpil. Manmi oh Manmi Vivi e lè Manmi Vivi di Rose Son prank! Mwen pa sa, mwen, se lè l di konsa. Ancheri videyo a, love videyo a, ba videyo a, bizou videyo a, bizou videyo a, m renmen l anpil, anpil. Manmi Vivi, mwen renmen w anpil. M ap ba w ti bizou. E, èske nou ka kontinye? Kòm videyo a, n ap rive videyo a sou 10. N ap rive l sou 10. Paske m gen twòp. Non, nou p ap rive l sou 10. Nou p ap rive 10 minit videyo a. N ap kontinye. Ah, enben ok. Sizyèm youtoubè ke ou renmen. Talè mwen sot bay Manmi Vivi. Sizyèm youtoubè. Mwen renmen Kat and Jay. Oh my God. Men videyo m pral la, men youtoubè m pral lage a men li lage nan lestomak mwen. Mwen renmen Kat and Jay. Sitou Kat. M renmen l anpil, m renmen l, m renmen l, m renmen l, m renmen l. M renmen w, m renmen Kat, m renmen nou anpil. M renmen Kat paske lè li. M kwè se dezyèm youtoubè mwen gade. Ou gade. E ki nimewo sa di? Sizyèm. Ok, mwen menm sizyèm youtoubè mwen renmen DCG Family. DCG Family! M renmen DCG Family anpil, anpil, anpil. Sitou lè Darla ap fè Claudel mete ajenou nan pye l. M renmen sa anpil. M renmen sa anpil. E konsa w jere yo, Darla. E konsa w jere yo. Sitou lè Darla ap fè Claudel mete ajenou nan pye l. M renmen sa anpil. DCG Family. Ok. An dènye YouTuber ke nou renmen pou n ka stop videyo a. Mezanmi kiyès? Kiyès li ye la Bondye? Oh, oh, oh. Ou mèt ale. Apre sa, Non, e te kou pa m talè a. Talè e te kou pa m. M bliye wi. Kounye a se kou pa w. Kou pa w. E. M te dwe make yo. Ou te dwe make yo. Yo pati nan tèt ou? Yo pati nan tèt mwen. Kiyès? E. E. Sa di pa w jwenn YouTuber l renmen an non souple. M pa wè non. Yo nan tèt mwen, m pa sonje. E gen YouTuber renmen yo di ma e pa Ainana, ou pa renmen Ainana? Oh yeah, mwen renmen Ainana. Mezanmi, ou toutan ap pale m de Ainana, Se vre, mwen ou manke bliye Ainana nan videyo a. E pa manti, mwen gade tout videyo Ainana yo. Wi, li renmen voye m, li renmen voye m, li renmen fè m referans avèk Ainana. Kòmsi lè m ap pale l de yon bagay, li di m, oh, poukisa w pa gade Ainana Luna? Paske Ainana fè bèl videyo, li sèvi avèk bagay òganik, sitou lè l bezwen itilize bagay ki natirèl. Li renmen pale m de Ainana. Mwen renmen Ainana, mwen renmen l anpil, li trè, bon, mwen renmen l, epi sitou mwen pale de li lè kòmsi, ou konnen, m pa konn si nou konn sa, Dona gen yon bo ti gason. Si, gen yon bo ti gason. Wi, li toujou ap refere m de Ainana. Li di poukisa w pa swiv Ainana pou gade pou wè e kisa ou ka itilize. Mwen renmen Ainana. Mwen renmen w anpil, mwen renmen w paske mwen renmen moun nwa anpil. Anpil, Mwen renmen w Ainana. Cathy dènye youtuber ke mwen renmen, Drôle de Steph. Drôle de Steph, e pa m renmen gade videyo l paske li renmen pote, kòman m ta di sa, li renmen fè w wè lojik. Li renmen fè w wè lojik lè w ap gade videyo l. Paske li renmen fè lojik nan videyo l yo. M renmen sa anpil. M pa renmen yon moun ki vini annik vini ap vin devide vant ou brrr. Fò fè lojik, fò gen kapasite de refleksyon. Li gen kapasite de refleksyon lakay li. Li pa annik bouyi vide konsa. Li pa annik pran videyo a, bouyi vide li lage l jan l ba ou la. M renmen sa lakay li. M pa rayi l tou. Ya, se te ti videyo sa nou te pote pou jodi a. Pa bliye abòne avèk chanèl la. E like videyo nou yo silteplè. Pa bliye peze klòch notifikasyon pou chak lè n lage yon videyo pou ka toujou resevwa l, pou YouTube ka toujou notifye w. Ok, e pa bliye kite kòmantè pou nou tou, epi tou di nou ki lòt videyo ou ta renmen nou lage pou ou. M swete ke nou renmen videyo a, ok? Wi, renmen, pataje yo, e pa bliye, e, Sentespri pran pawòl ou, m espere ke nou pap lage nou twòp ankò, nou pap lage nou twòp ankò paske m santi nou lage paske fot de tan, n ap kreye yon ti tan ke pou n ka lage plis sou chanèl la, ok? Nou renmen nou anpil, pa bliye abòne, envite fanmi w, zanmi w vin abòne avèk chanèl la. Mwen m gon ti chat lakay mwen, menm ti chat la li ka abòne a chanèl mwen. Mwen kwè ke nou pap regrèt, ok? Nou pap regrèt. Abòne. Ciao! Bye!.